God is the spiritual weapon of victory of all the Christians. Alò, sè m ak frè m yo, nan premye dimanch nan karèm nan, kòm nou toujou jwenn li chak premye dimanch de karèm, Legliz ban nou pou nou medite, ebyen, le récit de la tentation de Jésus des évangiles synoptiques. Every first Friday of Lent, the church always invites us to meditate on the account of the temptation of Jesus through the synoptic gospels. E se sa pratikman maten an, nou wè Lik prezante nou nan chapit 4, vèsè 1 a 13. Li prezante nou, ebyen, les trois grandes victoires de Jésus, ebyen, nan premye dimanch nan karèm nan. Jezi fè dekabès sou Satan. Ann di sa, Jezi fè dekabès sou Satan. E se sa pratikman jodi a, ebyen, litiji legliz la ap envite nou, nou menm tou, pou n pa kite Satan fè dekabès sou nou, men se nou ki pou fè dekabès sou Satan. Ann di moun sa ki bò kote w la, n ap fè dekabès sou Satan. M ap fè dekabès sou Satan. That's your mission in the season of Lent, so that you can be victorious over the forces of the devil. Paske dyab la, li toujou la, l ap veye w. La tentation est constamment présente dans la vie de l'homme. Toujou konn sa. Temptation is always present in the human life. Every day, every second, every moment, you are facing the temptations of life. Paske lavi moun nan, ebyen, se yon vi ki antoure avèk feblès. Lavi moun nan, se yon lavi ki pa janm satisfè. Nous sommes des éternels insatisfaits. Human beings are always unsatisfied. We are never satisfied with what we have. We are never pleased totally with the way we are. And therefore, human beings are always in quest towards more. The human nature is always craving, craving for something deeper and more substantial. Se youn nan bagay ke nou jwenn. Nanm moun nan kreve chak jou pou l jwenn yon bagay ki pi fò. Moun nan fin manje jodi a, m garanti w pita l anvi bwè yon ti krèm, pita l anvi manje yon ti gato. Moun nan fin genyen 10 milyon dola, se lè sa a l ap goumen dèyè lajan toujou. Moun nan mande Bondye yon boyfriend, Bondye ba l yon boyfriend, kounye a l di nèg la te dwe gen anpil lajan. Nèg la gen lajan, li di m pa konprann, nèg sa gen yon bagay li pa ka ban mwen, ban m chache l yon lòt kote. Nou konn sa m ap pale a. The human soul, the human life is always craving for something more. E se poutèt sa peche a, tantasyon an, li vin fè pati de esans nou kòm moun. It becomes part of our essence as human beings. Nous sommes des êtres désireux. Désireux. Paske moun nan toujou ap chèche yon bagay plis. Au vieux livre de la Genèse, au chapitre 4, verset 7, men sa yo di, Le péché se couche à la porte et ses désirs se portent vers toi. Sin is always at the door, and the desires to sin always coming face to face with us. Le péché se couche à la porte et ses désirs se portent vers toi. Peche a toujou la. E jodi a, litiji pawòl la, plis espesyalman levanjil Sen Lik prezante nou les trois grandes tentations de l'humanité. Les trois grandes tentations de l'humanité. The three greatest temptations of humanity. Twa tantasyon sa yo, se twa wòch dife. Se sou yo tout lòt peche chita. Di tèt ou sa. peche sa yo. L'avoir, l'avoir, la richesse. We want to have more. Because the more I have, the better I am. The more I have, the more control I have over people. The more I have, the better I feel about myself. The more that I have, the more I feel I can conquer the world. L'avoir, la richesse. Lèzòm pa janm satisfè ak sa yo genyen. E se poutèt sa gen tout vòlè sa yo sou tè a. Se poutèt sa gen tout kriminèl sa yo sou tè a. Se poutèt sa gen tout moun sa yo, ebyen, ki pèdi, ebyen, karaktè yo, diyite yo, paske lèzòm toujou ap chèche. Lèzòm toujou gen anvi plis. E bagay sa vin rann nou mizerab. Nou pa jwi lavi a. Moun nan gen 80 lane, 90 lane, li gen dè milyon de dola, men li pa ka jwi l. Ou pa konn wè sa? Ou pa konn wè yon seri de gwo milyonè k ap viv tankou chyen? Ou pa konn wè sa? Moun nan gen lajan, li gen tout sa l ta bezwen pou l ta bay tèt li yon ti vi, li mizerab. L ap veye grenn 5 kòb, l ap veye grenn manje, li la nan boutik la, l ap trennen, l pa menm ka kenbe kò l non. Al jwi lajan w! Men l vle gen plis. Ou mèt pa vle wè m, m ap di w sa. That's what it is. Moun nan, olye l chita yon kote pou l jwi, al pase ti vakans, hein, relax li, li la. Li pa gen yon vi ankò. He does not have a life. Paske sa antre nan nati moun nan. Our human nature is always craving for more. And what we forget is that the more we come across, the more problem we get. I like citing the Notorious B.I.G. said that the more money you come across, the more problem you get. Plis lajan w ap chèche, plis materyèl ou vle gen nan lavi w, se plis tèt chaje w ap mete nan lavi w. Paske lè bagay sa ankonbre w, ou pa gen tan pou viv, ou vle kontwole, ou pa vle moun vòlè w, ou pa vle moun eksplwate w, lè sa w vin mizerab. The second temptation is power. Le pouvoir. Le pouvoir. Power. People are thirsty for power. And in the name of power, we don't care. We will destroy, we will kill, we will do everything because we need power. Look at what is happening in the Eastern Europe. I'm not talking only about Putin. I am talking about the problem of the world. Se pa sèlman Putin non ki dèyè power. Tout lòt yo, yo tout dèyè pouvwa. Ikrèn nan mitan podyab pou kont li. Tout moun ap chache lwil. Lwil. Kit se ameriken, kit se alman, kit se anglè, kit se fransè, yo tout se menm bagay Putin ap chèche a, y ap chèche tou. An nou klè sou sa. All of them. All of them. What is Putin is doing in Ukraine today, someone else is doing it somewhere else to the little ones. Jodi a, an nou gade Ikrèn. An nou gade pou nou wè des vieillards, des enfants, des pauvres malheureux, de gwo misil k ap tonbe sou malere yo. Poukisa? Kisa yo fè ki mal? Kisa yo vòlè? Jis paske gon moun, li vle gen plis pouvwa. Li vle yo di, ebyen se li menm ki genyen pwisans lemond nan men l. Lèzòm fabrike tout bonm, tout gwo misil pou yo bonbade pitit Bondye, des innocents de la terre. Jodi a nou gade nan pwòp peyi nou san nou pa ale lwen. Kisa pouvwa fè peyi Dayiti tounen? Nou redwi nan eta de non-être. Nou pa anyen ankò. Ayisyen ap mache, li pa konn kote l prale. Chak jou l leve, l ap mande, èske m ap wè demen? Le pouvoir, power. We are hungry for power. We are thirsty for power. We are craving for power and we are ready to do everything we can so that we can lean on power. E se pa jodi a Jezi. Dezyèm tantasyon, le pouvoir. Men twazyèm nan se yon lòt danje ankò. La gloire. La gloire. Glory. I want to be someone. I want everybody to know I am more than I am. Pa konn wè moun k ap bay tèt yo manti. Y ap mache ak tèt yo miwote kòmsi se yon afè. Valiz yo chaje avèk papye, epi ou konn se yon bagay ki gen ladan, anyen ki pa ladan. Pòch yo, vès yo mi longè, pòch pantalon, nèg la pòch, tout pòch li koule, pa gen anyen ladan. Men yo vle fè moun kwè, ebyen yo se yon afè. Lèzòm ap chache tout fòm de glwa. Y ap chache estim, apwobasyon lèzòm. Nou wè sa on Facebook, we see that on the phone, we see that on the social medias. Moun nan bliye idantite l, kiyès li ye. You are the children of God. You are Christians. Gon konpòtman ki pa antre nan konpòtman w kòm kretyen. Se pa tout bagay ou kab afiche sou Facebook kòm kretyen. Ou se yon modèl. Ou se yon modèl. Se pa nenpòt jan pou w ap abiye sou moun. Se pa nenpòt jan pou w ap pale. Se pa nenpòt bagay pou w ap fè moun wè de ou menm. Paske sa w montre deyò, se karaktè w anndan. Men moun k ap di w I like, y ap peze like la, clap, manti. Yo konnen w nan rizib. Oh, you look beautiful, manti. Yo wè sa w ap fè a pa bon. Men n ap chache estim moun. N ap chache apwobasyon lèzòm. E se twa tantasyon sa yo. Jodi a, Jezi prezante nou, li di tout moun ki akwoche ak twa tantasyon sa yo, l'avoir, la gloire et le pouvoir, ebyen lavi nou menase. Si nou pa chanje de direksyon, si nou pa renonse avè yo, dyab la ap toufe w. L ap pote laviktwa, l ap fè dekabès ou. E se sa jodi a nou wè k ap rive. The fact that those things have been unauthorized to do. Human nature has that temptation to go after them. Anything that has been unauthorized become a desire for human beings. Tout ce qui est interdit est désiré. Gon pwovèb irakyen. There is an Iraqi proverb that say that. Anything that has been unauthorized is desired by human beings. Tout sa yo di moun pa fè, li gon kiryozite pou l al pran l, pou l al wè sa k ladan. Se lòm nan. Ou mèt di moun nan pa fè sa. Li vin kote w, li mande w yon konsèy, ou kwè m ka fè tèl bagay, ou di l non, pa fè sa. En en, ban m al gade, ban m al gade. Lefètke l di m non, ban m al wè sa k ladan. Tout ce qui est interdit est désiré. E se poutèt sa we try to replace God by other things. By rich, by wealth, by glory, by power. E jodi a, Jezi ap di nou, tantasyon sa yo, ebyen, yo riske toufe lavi nou si nou pa fè yon chwa avèk lavi nou. Paske lavi sa a Bondye ba ou a, se yon kado, se yon benediksyon. E jodi a, Bondye ba ou zam pou kapab rive konbat li. Paul, dans la deuxième lecture, e Jezi, atravè repons li bay dyab la, l antre nan Bib la pou l konfwonte dyab la. Se avèk pawòl Bondye, car la parole de Dieu, c'est le dabar. Se pa sèlman pawòl, men se aksyon ke li ye. Li pran pawòl sa, e avèk pawòl la, li terase dyab la. Li terase l. E se pawòl sa Pòl ap di nou. Nou dwe akwoche nou avèk pawòl la nan tan karèm. Nou dwe koute pawòl la e nou dwe mete l an aplikasyon nan lavi nou pou pawòl la kapab gen efè. Paske pi gwo fòs pou nou kapab rive, ebyen, goumen kont Satan, se akwoche nou avèk pawòl Bondye. Nan tan karèm nan, se pou nou li Labib nou, se pou nou koute pawòl Bondye lè w vin legliz, se pou tande pawòl sa, se pou fè efò pou viv daprè pawòl sa, paske pawòl la di w, Le bonheur n'a qu'un nom et le bonheur n'a qu'un visage, c'est Jésus-Christ. Sant kè kontan lèzòm, se Jezikri. Si w pa gen Jezi nan lavi w, ou pèdi. Se sa pawòl Bondye di. Pawòl Bondye di nan richès pa gen avni. There is no future in wealth. It can satisfy your immediate needs, but it cannot give you a lasting joy. Li pa kapab ba ou lajwa etènèl. Li di w, richès la, w ap sèvi avè l jodi a. W ap renye avè l jodi a. Men demen, li kapab pwòp kondanasyon. Jezi di, se pou pè sila ki ka touye kò a. Men pi pè sila ki ka touye ni kò, ni nanm nan. Lè w akwoche avèk byen latè, l ap touye ni kò a e l ap touye ni nanm nan. E se sa Satan fè. Avèk byen latè, avèk pouvwa, avèk glwa, la vaine gloire de l'homme, ou ka touye ni kò a e ni nanm nan. Nou wè l, nou wè l, nou wè l. Moun ki tande moun k ap di w, you beautiful. Gon moun yon jou ki te di w, you beautiful. And because of those two words, you are beautiful, gen moun ki anba tè jodi a. I love you, gen moun ki anba tè jodi a. I love you, gen moun k ap soufri jodi a. Paske avèk pawòl sa yo, ebyen, lèzòm ap flate w, ap fwete estim ou, yo fè w konprann ou se yon afè. E se la yo toufe w. Jezi di w pa fin koute tout moun k ap pale. Gon sèl moun ki renmen w ak tout kè. Non l se Jezi. Gon sèl moun k ap bay lavi l jiskobou pou ou e ki fè l deja e k ap refè l ankò. Son nom est Jésus. Yesterday at a funerals, I reminded the people, lè sèkèy yo kouche la, m toujou gon bagay k ap pase nan tèt. M di lè sèkèy sa kouche la, tout moun ap di lòt la, oh, I love you, baby, I am dying for you, you are my life, you are the best person I have in my life. Jou lanmò a, yo parèt devan kavo a, ou konn sa y ap di, lage m, lage m, lage m. Men konbyen moun k ap pral nan tou avè w? Ou sèl. You alone going to the grave. Who will come to kiss you in the casket? Ki moun k ap vin met bouch li sou tèt bouch ou nan sèkèy la? Will you do it? Lè w mouri, pa genyen beze ankò, non. Pa gen cheri ankò, non. Ou rete avèk kiyès? Ou rete avèk Bondye e Bondye sèl. E se sa jodi a Jezi ap di nou, akwoche nou avèk Bondye. Ne soyez pas des désireux d'illusions. Paske byen latè yo, se ilizyon ke yo ye. Pouvwa yo se ilizyon. La vaine gloire de l'homme, se ilizyon y ap pase. Akwoche nou avèk pawòl Bondye a. Car la parole de Dieu, c'est Dieu lui-même. C'est Dieu, se Bondye menm ki nan lavi w. The word of God is God himself in your life. Lè w mize lavi w sou pawòl la, Bondye prezan nan lavi w. E jodi a, Jezi pwopoze yon solisyon. Li di, be not surprised. The more you are praying, the more you will feel tempted. Plis w ap lapriyè, se plis w ap tante. Because after the blessing always comes the battle. Toujou sonje sa. Apre w fin jwenn benediksyon nan lavi kretyèn, vient la bataille, la lutte. Apre ou fin jwenn benediksyon nan men Bondye, se lè sa a Satan pral pèsekite w. Se pa ke byen w fè a, se pa ke bon bagay ou fè a, se li ki bay nesans a move santiman. Li devwale fènwa, li devwale move santiman. Toujou konn sa. Lè w ap fè byen, ou wè moun jalou de ou, moun rayi w, se pa paske w fè byen an ki jenere move santiman. Non! Byen an demaske move santiman ki nan moun. Li devwale yo. E apre tout benediksyon, sa w jwenn nan lavi a, ou tonbe nan yon batay. Plis w ap beni, se plis Satan ap tante w. E se plis ou dwe lapriyè, se plis ou dwe akwoche a pawòl Bondye pou w rete djanm nan lavi w. Paske chak minit, chak jou nan lavi w, Satan kanpe sou wout ou nan lavi a. After the mountaintop comes the valley. Aprè montay la, aprè ou monte sou mòn nan, ou mèt atann yon jou gen pou desann atè. Toujou gen sa nan lavi w. There is nobody who goes up that does not come down. Nobody goes up and does not come down. Pa gen moun ki monte ki p ap desann. Gon jou monte, men gon jou w ap desann. Gon jou jodi a yo t ap pale Pè Reginald, Pè Reginald, gon lè yo p ap menm sonje si Pè Reginald te egziste. Toujou konn sa nan lavi. Pa fè tèt ou ilizyon. Lè lèzòm ap chouchoute w, lè lèzòm ap di bon pawòl pou konprann, ebyen w rive la nèt pou w ap leve tèt ou. Non, mete w enb, paske se lè sa a w ap pral viv avèk tantasyon. After the mountain top comes the valley. Gen anpil moun ki pa konprann sa. Lè w monte byen wo, pwovèb kreyòl la di se lè sa w pran pi gwo so. Remember that the temptations always follow the victories. Si aprè viktwa ke w pote, ou jwenn tantasyon nan lavi. Si aprè le triomphe, ou jwenn tribilasyon nan lavi. Lè w fin pote laviktwa sou yon bagay, gen plis fòs ki vini. Jodi a, Jezi tante. That's the first appointment of the devil with Jesus. There will be another appointment with Jesus. C'est le premier rendez-vous aujourd'hui avec Jésus. Le diable, jodi a, pran premye randevou l avèk Jezi. Men l poko fini avèk Jezi. L ap pral tante l atravè Pyè pou l ba l pouvwa. L ap pral tante l atravè Jida. L ap pral tante l atravè lòt moun yo. E sou Gòlgota, se va dènye tès Jezi pral viv. E tès sa a ap kondui a lanmò Jezi. Lè w wè Satan kòmanse w, li p ap bay legen. Li entelijan. Li konn jan pou l kache. Jodi a, Satan kontan lè l tande moun di l pa egziste. Gen anpil moun k ap rasyonalize lavi. That try to rationalize life. That try to justify the way of life. Anpil moun jodi a, they try to be politically correct. They cannot face the fundamental truth of life. E se la danje a ye. Nou rasyonalize fòs mal la. Nou rasyonalize Satan nan lavi nou. O, m kwè m ka fè sa. Kot sa m pa ka fè a? Tan chanje, se yon lòt mond. Gen de bagay m ka fè. Gen de bagay jodi a, yo pa t nòmal, men jodi a, yo nòmal. Tout sa ki pa fè w byen nan kè w, li pa bon. Tout sa ki fè w ap chache apwobasyon lèzòm, li gen yon pwoblèm ladan. Si l pa ka fè Bondye plezi a 100%, rete lwen l. And that's the reason why today, Jesus had access to go into the desert. He's not asking us to go physically in the desert of Sahara. Non, Jezi pa mande nou pou n antre fizikman dans le désert du Sahara. Non. He's asking us to move into the state of the desert, the mind state of the desert. D'entrer dans l'esprit du désert. Entrer dans l'esprit du désert vle di depouye nou, detache nou de yon seri de bagay. Paske bagay sa yo, yo tante lavi nou. Bagay sa yo mete nou vilnerab devan malen an. Limite kontak nou nan telefòn. Limite l nan Facebook. Limite l sou WhatsApp. Limite tout sa n ap poste yo. Kontwole yo. Gade yo. Nan legliz la, with the live streaming. Gen moun ki renmen fè wè yo. Se yon gwo tantasyon. Mwen menm, pè a k ap preche a. Ou menm k ap fè lekti la, ou menm k ap fè akèy la, ou menm ki nan koral la. Veye sa, pou tout sa n ap fè yo, se pa pou moun wè. Se pa pou yo wè jan nou li byen, jan nou bwòdè, jan n ap mache byen. Non, fè l pou la gloire de Dieu. E se tantasyon sa a, jodi a, Jezi ap envite nou pou nou kapab renonse. Entrer dans l'esprit du désert, se detache nou avèk byen latè yo ki fè n ap fè de bagay ki pa kòrèk. Kote n ap touye, n ap arache lòt, n ap dekwoche lòt pou nou kapab pran tout bagay. Entrer dans l'esprit du désert, se renonse ak tout pouvwa sa yo ki fè nou gen anvi pou n elimine lòt ki bò kote nou. Entrer dans l'esprit du désert, c'est faire le vide pou ke Jezi grandi nan ou, pou ke w kapab jwenn fòs avèk pawòl li, pou mete pye w sou Satan, pou frape pye w twa fwa sou Satan, e pou di alafen, kiyès k ap mennen? Se Jezi k ap mennen. E konbyen gòl Jezi ap mennen? 3 gòl a 0. E si w asosye avèk Jezi, w ap mennen 100 gòl a 0, w ap mennen 1000 gòl a 0, e viktwa final la va pou ou, pa sèlman jodi a, men demen e pou letènite. Amèn. Sou nòt sa, m ap envite nou leve kanpe pou nou deklare lafwa nou nan Bondye. Je crois en un seul Dieu.